Salut tout moun, m swete tout moun k ap gade m kounye a. Bon, sa ke m vle pale jodi a se de pwofi. M jis bezwen pale de pwofi. Pifò sa ke ou ap wè la, se prèske an anglè, men ou pa bezwen okipe w. M ap bat pou m tradui l an kreyòl osi amwens ke m kapab, men m ap bat a meyè ke m kapab. Bon, kisa m bezwen pale de jodi a? Kounye a, mwen, m se yon moun ki vrèman entegre, ki gen anpil rechèch ke m fè sou yon bagay ki rele Bitcoin. Petèt ou gen dwa konnen kisa Bitcoin ye, ou gen dwa tande pale de Bitcoin deja, men ou poko fin konnen kisa Bitcoin ye. Mwen pa kwè ke m se yon ekspè nan domèn nan, men se yon bagay ke m gon bon tan ladan l, m konprann li byen. Donk, m wè ke gen yon sans de, m gen yon sans de ijans pou m ka ede osi moun, otan de moun ki posib, pou yo wè limyè sou Bitcoin, pou yo konprann kisa l ye, pou yo ka itilize l pou benefis pa yo, pou ede tèt yo. Paske de jou an jou m wè bagay yo ap vin pi difisil, e m ka wè kote pwoblèm nan ye, men prèske pèsonn pa vrèman ka wè kisa k pwoblèm nan, pou yo ka ede tèt yo. Yo plis ap lonje dwèt yo sou move sous la, men yo pa janm wè egzakteman ki sous pwoblèm nan. Donk, m pa vle pale twòp, an nou pale de lajan kounye a, paske se sa m vin fè la. Donk, kounye a, mwen jis, pa egzanp, sa se, si w ap gade imaj sa, w ap wè premye liy sa an jòn nan, isi a la, w ap wè li monte, desann, monte, desann, monte, desann. Men, avèk le tan, w ap wè chak fwa l monte desann, ou wè l vin monte pi wo, l vin monte pi wo, vin monte pi wo, avèk le tan. Donk sa se Bitcoin nan. Men sa se an tèm de eksponansyèl, men si m mete l konsa, w ap wè yon ti jan diferan, men prèske se menm bagay. W ap wè, w ap gade pa anba, w ap wè liy vè la. Sa se si kòb ou rete sou dola, oswa kòb nasyonal, oswa goud, oswa pèso, jis rete konsa, fiks, egzakteman, se yon sèl valè. Defwa li pèdi valè si w mete l sou lòt kòb, sa vle di si w mete l sou goud, oswa sou pèso, li pèdi valè, li vin vo mwens chak ane. Lefèt ke m mete sa se sou yon dola ameriken, donk ou wè liy lan jis dwat, epi pri Bitcoin nan se an tèm de dola ameriken tou. Men sa w vin reyalize, ou wè ke chak, avèk, apre yon peryòd de 4 an, Bitcoin nan monte eksponansyèlman. Kalkil sa a se an tèm de 10 dola pa semèn. 10 dola, mete sou Bitcoin chak semèn. Petèt, m pa konnen ki sitiyasyon ekonomik, chak moun diferan. M konnen gen moun ki ka jwenn 10 dola pa mwa. Byen si w pa ka jwenn li chak semèn, ou ka jwenn li pa mwa. Nou fè sa pa mwa. Se menm bagay la. An tèm de rantab, l ap apeprè, an Bitcoin, l ap apeprè 3000 pousan, 3600 pousan. An tèm de enkremantasyon, l ap anviwon 50 pousan. Epi, pousantaj, si w ta mete l sou lò, l t ap 43 pousan. T ap petèt pèdi apeprè 7 pousan. Bitcoin gen 3600 pousan. Si w ta mete 1000 dola an tèm, nan 10 an, non, nan 9 an, pou 9 an, w ap mete 1000 dola, epi 1000 dola sa ap retounen 40 000 dola sou Bitcoin. 1000 dola, 40 000. Se apeprè 40 fwa plis. kòb ou. Wi, 40 fwa plis kòb ou. Kounye a, si w di ou ale a pa semèn, ou ta fè chak semèn de 10 dola. Chak semèn, l ap anviwon 168 mil sou Bitcoin apre 9 an. Men kounye a, ok, kounye a ou di ok, an nou di 100 dola pa semèn. Donk, sa yon ti jan pi difisil, men sa apeprè 1 600 000 sou Bitcoin. Ou t ap envesti sèlman 47 mil, ou t ap ekonomize 47 mil, epi 47 mil dola sa, an tèm, sa se kantite kòb ke ou t ap mete sou 9 an, epi t ap ba ou 1 600 000. Ok. Donk sa vle di pou anpil moun ki ta vle, tankou ou ta rèv ou se ta rive achte yon kay, oswa ou ta rive jwenn gen pran pansyon. Ou pa ta renmen ta travay, kontinye travay toujou. Men, pandan w ap travay la, ou gon kote ou ka mete kòb la, kote valè kòb la ka monte avèk le tan. Olye ke valè kòb la rete fiks, tankou linivè sa, valè kòb ou ap monte. Men se vre, li monte desann, li monte desann, men avèk le, o long tèm, valè kòb ou monte. Paske, sèl diferans se ke avèk linivè la, se ke kantite de dola ki sou mache a ogmante chak jou, chak mwa, yo ogmante kantite de dola. An tèm de dola, w ap gen on bilya, milya de dola chak 100 jou. Chak 100 jou, apeprè 1 milya de dola ki vin sou mache a, an tèm de kreyasyon. E Bitcoin nan diferan. Bitcoin nan diferan paske se sèlman gen 21 milyon, p ap gen plis. E chak 4 an, kantite k ap vin sou mache a diminye, koupe an mwatye. Sa vle di, ane pase, te konn gen 900 Bitcoin ki vini sou mache a chak jou. Kounye a sèlman genyen mwatye de sa. Sa vle di, 450 Bitcoin. Donk sa vle di, 450 Bitcoin ki vini sou mache a chak jou, olye de 900. Epi nan pwochen 4 an k ap vini an, epi la, l ap vin desann ankò a 200, 225 yo. Donk sa vle di 225 Bitcoin pa jou. Donk se de jou an jou, Bitcoin nan ap vin pi ra, e l ap vin gen plis valè, epi l ap gen plis demann. E se sa k fè, a chak 4 an, ou wè pri a monte eksponansyèlman, epi li fè 1 an, 2 an, rete an liy konsa. Sa se lè sa li pi bon pou akimile kantite ke w kapab. Epi nan lè dat la rive, epi l monte ankò eksponansyèlman. Sa se lè demann nan vin twòp, pa gen twòp, pa gen ase, pa gen ase Bitcoin sou mache a, epi pri a eksploze. Epi apre, ou wè moun ki yon ti pè, ki pa vrèman konprann kisa l ye, yo vann. Epi pri a desann ankò. Sa rive ankò, sa te rive an 2022. Epi sa pri a desann, 23. Epi si w konprann li, ou wè ki konnen kisa l ye, ou konn valè l, epi ou gen, ou planifye pou yon long term, 9, 10 an yo. Donk w ap ka kenbe l, wè l ap vrèman ede w. Donk se sa m te bezwen eksplike de sa, an tèm de kòman w ka itilize Bitcoin nan kòm yon veyikil pou ka, si w vle rive nan pansyon, swa ou ta renmen achte yon kay. Pa egzanp, ou plan w se ta achte yon kay nan 5 an, nan 5 an, epi ou ka kalkile, pa egzanp, nan 5 an, epi, te gade mwen, apeprè 10, Ok. Li pa vrèman ban mwen. Ta sanble, ok, nan 5 an. Ok, so ok, l ap ban mwen la nan 5 an. Ou ta ba, pa egzanp, ou ta mete 50 pa semèn. Ok, 50 dola pa semèn. Si kantite kòb yo mande, bank lan mande w pou peye an tèm de down payment. Epi l ap anviwon 46 000. Se an nou di nan 5 an, ta mande w 40 000, swa 20 000. Ou ka fè kalkil la de la. Nou di, jis ale sou DCA BTC, dcabtc.com. Ok, e donk a 50 dola pa semèn, sa se kantite kòb, w ap gen anviwon 46 000. Non, sa pa vle di ke egzakteman se sa k ka rive, men an tèm de, an tèm mwayen, se sa ke nan 5 an ki pase yo, se kantite kòb sa ou te ka fè. Avè 13 000, vin gen 46 000. Donk, si w gen plan pou 6 an, ou gen yon pi, yon long term, pi long toujou, sa vle di 15 000 dola la, t ap ba ou 79 000, prèske 80 000. Pa mal, pa mal, apeprè 400% an tèm de retou. Men kounye a, e si tankou la ou pa, ou ta, wi, sa se tankou si w ap travay, ou gon travay, ou di ok, ou ap ekonomize 50 dola pa semèn. Pa vre? Men si tankou la, si ou ta gen yon kòb la la deja. Pa egzanp, ou deja gen yon 40 000. Yon 40 000 chita la, pa vre? Ban m fè yon konparezon, paske 40 000, ou gen 40 000 nan la. Epi, si w ta di, ou pran 40 000 lan, ou mete l nan, ou envesti l nan stock. Pa egzanp, ou achte yon stock. An tèm mwayen, yon stock bay 10%. Sa se stock ki, m vle di w, an tèm mwayen, an tèm mwayen. Si w gen chans, ou jwenn yon bon konpayi ki byen, ki pa pèdi lajan, ki pa, pri a pa, ki pri a pa tonbe nan 5 an. An nou di nan 6, nan 5 an, nou pran 5 an. Sa se retou an envèsman. Sa se apeprè nan 5 an, ou ta vle ke nou, sa se kantite kòb ke w mete, 40 000. Li vin, ou gen, sa se kantite inisyal ou, se 40 000. Sa se enterè ou t ap gen, ou t ap gen anviwon 25 800. Sa se kantite kòb ke w t ap fè an tèm de retou, an tèm de, an retou, sa se kantite kòb ou t ap jwenn. E, men totalman, ou t ap jwenn 65 800 totalman. Sa vle di, a 65 800, donk 40 000, 40 000 dola, li prèske pa, li pa menm, li poko pa menm double menm. A 5 an, li pa menm double kòb ou. Li pa menm double kòb ou, ta ou jis fè 64%. An nou konpare a Bitcoin, ok? Bitcoin 45, 40, 40 000 lan, menm 40 000 lan. Epi, Bitcoin an tèm mwayen, li retounen apeprè 100, apeprè 50%. An nou di 50%. Ok, nou jis mete l trè, trè ba, trè ba. 5% a 5 an, 50%, ok. Ok, kounye a 40 000 lan vin retounen an total 463 000. Gade diferans lan, se 65 000, 65 800, epi avèk 463 200. Jis akoz ke olye de, an tèm de retou, olye de 10%, ou gen 50%. Men, se pou tcheke tou, paske lè w gade kòb an tèm de retou, an enterè, pa egzanp, ou ta jwenn nan stock, sa vle 10%. Men pa bliye, enflasyon, kantite kòb, valè kòb la pèdi, se apeprè, enflasyon apeprè menm 10% tou. Men sa vle di valè kòb ou a pa vrèman monte vre, paske enflasyon, vrè enflasyon an, li nan apeprè 10%, sa vle di kòb la pèdi valè 10%. Donk, wi, an Bitcoin, gen enflasyon 10%, men an vrè, an reyalite, se kòm si ta di 50% mwens 10% enflasyon. Donk, lè w retire 10% enflasyon an, donk ki vin, kòb ou vrèman vin a on nivo ke ou jwenn yon bon kantite. Sa m di w la. Donk se sa ki, sa m te bezwen kalkile, paske gen anpil moun ki pa vrèman konprann bagay, yo panse se jis tankou la travay epi ekonomize sou yon bank, sou yon kont bank. Kont bank lan jis peye w 0.01%. Li pa vrèman peye w anyen kòm enterè. Bon, apre, kounye a la, ou di ok, men lè w pran 50%, ou retire 10% enflasyon an sou li a, li vin ba w 416 000, olye de 460, an tèm de valè, kòb ou vin nan 416 000 dola. Men, ou, avèk 416 000 dola, konpare avèk 4 000, non, konpare avèk 40 000, se yon gwo diferans. Se yon gwo diferans. E se sa k fè, si w gen kòb ou, ou kite l sou yon stock, sou mache stock yo. Ou achte yon stock, ou achte yon konpayi, ou son bagay konsa. Lè ki pa vrèman yon gwo return, yon gwo retour vre. An, kounye a la, m konnen anpil moun ki achte kay, ki renmen achte kay, ki achte imobilye. Tankou ou achte building nan, yon building, ou achte yon kay, ou mete kòb la sou li, epi ou jwenn chak mwa moun nan peye, moun nan k ap viv nan kay la peye w fèmaj. E an reyalite, petèt maksimòm ou ka fè apeprè 15% sou kòb ou, 15% pa ane. A 15% pa ane, sa vle di, olye ke ou rete negatif, ou vini, apre enflasyon, olye pou ta negatif, ou vini apeprè, olye ou ta negatif, ou 5%. Ou fè 5%. Se jis 5% ou fè. Donk, si w fè kalkil la, li ba w avèk 40 000 lan, li ba w 84 000 an total. 84 000. Kounye a, ou pran 84 000 sa, ou ta retire anviwon 10% enflasyon, 10% enflasyon an sou li, li ba w 75 000. Donk, an total, ou jwenn 75 000 dola an total, an tèm de valè, an tèm de kantite kòb ki kòb sa ka achte. Donk, li vin 95 000, li vin 75 000. Donk, sa, avèk, sa vle di sa se pou, si w ta mete kòb la nan imobilye, sa se si pou ta mete kòb la nan Bitcoin, 460 000. Epi, si w ta mete kòb la nan, ann fè sa, nan stock, nan pri an stock, ann nou di 40 000, menm valè a. Epi, ou mete nan stock, k ap ba w 10% nan 5 an. E l ap ba w sa. Nou fè kalkil la deja, m jis ap fè konparezon an. 65 000, sa se pou stock. Epi ou gen 84 000, sa se pou imobilye, 15%. Epi ou gen 463 000, sa se pou Bitcoin. So, se anviwon 1000%. Anviwon 1000%. Hein? Anviwon 1000%. Donk, sa vle di, donk, se sa ke anpil moun pa konprann, se ke lè m vrèman ap edike sou Bitcoin, se jis, pou mwen menm, se jis mwen pa vrèman gen yon bagay ki pi pwisan ke Bitcoin. M poko janm wè yon bagay ki pi pwisan ke Bitcoin. Paske, tout lòt bagay ke m wè depi m nan Bitcoin depi an 2019, m ap etidye Bitcoin, m ap travay sou li. Okontrè, m fè pwòp sit entènèt pou Bitcoin. Donk sa jis se gratis, m jis travay sou li, m jis fè pou pibliye edikasyon sou li, eksplike moun. Donk, sit sa gen apeprè 72 post, m fè 72 atik ke m ekri sou Bitcoin deja. Donk li gen apeprè konbyen fwa, donk 26 000 moun ki gade sit sa deja. Donk, m eksplike anpil bagay, m edike sou anpil bagay de Bitcoin, kòman w prezève l, kòman w achte l, kòman w kenbe l, kòman w sekirize l, yon seri de bagay konsa. Donk, m te wè, li t ap bon si m ta fè yon videyo, m ta eksplike, sitou piblik ayisyen an, de kòman, ki benefis ke Bitcoin nan genyen, kòman ke l vrèman, vrèman pi gon avantaj ke prèske tout sa w, m pa konnen ki sa w panse ki te ka pi, ki pi rantab. Petèt ou ka jwenn yon konpayi, si w gen chans, ki ka ba w plis ke 50% pa ane. Men lè m di w 50% pa ane, sa pa vle di 50% an se konsa l ap rete. Petèt li gen dwa 60%, 70% pa ane. Tou depan de 5 an, nan ki peryòd de 5 an. Paske chak 4 an, Bitcoin ap vin pi ra. Donk, kantite Bitcoin ki egziste yo ap vin pi ra. Paske, fò m montre nou tou, paske m pa vle vrèman ale nan tèm teknik, nan kòman teknikalite Bitcoin nan, kòman ke chak 4 an li vin pi ra, li vin mwens, mwens, mwens ki vin disponib. Men, yeah, se yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan, sitou si w gen timoun, ou vle ekonomize pou timoun nan, ou vle ba timoun nan espwa pou pi devan, achte yon ti Bitcoin pou li. Ou gen, an nou di ou ta gen, ou gen fanmi ou, ou ta vle toujou rete marye, ou pa vle gen pwoblèm lajan pi devan, achte Bitcoin. Ou gen yon kay, ou ta vle, ou pa ta rive nan gen yon pwoblèm kote kay la gen yon pwoblèm ou pa ka ranje l, ou pa gen kòb pou fikse kay la, achte Bitcoin. Donk, ou bezwen, ou ta renmen marye, achte Bitcoin. Ou ta renmen gen fanmi, achte Bitcoin. Si w ta renmen, si w pa ta renmen nan gwo pwoblèm avè patnè w, oswa fiyanse w, achte Bitcoin, paske pi gwo pwoblèm yo se lajan, an tèm de lajan. Si w pa gen lajan, prèske anpil bagay vin kraze. An tèm de la, men w bezwen yon ekonomi, ou bezwen ekonomize yon pati kòb ki, lè w ke w pa ka travay ankò, kòb sa la pou ou. Ou wè sa m di w la? Yon bagay ki la pou ou epi ki ka miltipliye tèt li avèk le tan. Ok? Donk, wi, si w ale di a 70% sou Bitcoin pou 5 an, 40 000 dola, 40 000 dola la, apeprè 1 milyon. Apeprè 1 milyon. Donk, avèk 70% de retour, an tèm mwayen. Ok, an tèm mwayen. Sa vle di, pou ou ka double kòb ou, l ap jis pran 1 an, 1 an, 1 mwa pou double kòb ou. A 70%. 1 an, 1 mwa. Donk a 40 000. Donk sa vle di, m poko janm wè yon moun ki vini yon bagay ki pi enteresan ke sa. Paske, epi tou, m ka pwouve w kòman ke Bitcoin nan sekirize. Sa pa vle di ou oblije tann 5 an. Ou gen dwa rive nan 1 an, oswa nan 1 an, 1 an 5 mwa. Nan 1 an 5 mwa, ou rive, ou di, ok, m wè m double kòb mwen, ok, m ap retire kòb mwen. Li pa pwoblèm. Ou konprann? Jis retire l. Nèg ki pa pou di w se yon bagay ou antre ladan l, epi kon w fin antre ladan l, epi gen yon moun yo di w ou fò w kenbe kòb la ladan l paske ou pa ka retire l. Ou si w retire, gon yon limit pou retire. Pa gen bagay konsa nan Bitcoin. Ou jis achte l, ou vann li nenpòt lè w vle. Pa gen bagay konsa, pa gen bagay ki kite w, fò w lock yon kantite, ou bagay, sa jan de bagay scam. Non. Donk, sa m ta konseye nou, se jis aprann Bitcoin, etidye l, konprann li, epi tou, ou wè, pandan m ap pale la, m poko janm di yon mo crypto. Poukisa m pa di crypto? Paske m konnen tout lòt crypto yo se scam. Tout sa ki pa di Bitcoin, BTC, oswa SAT, e se yon scam. Ou jis bezwen pran kòb ou, y ap jis mete w sou dèyè. Donk, se jis Bitcoin. Jis fokis sou Bitcoin, etidye Bitcoin, konprann Bitcoin, achte Bitcoin pou fanmi ou, pou pitit ou, pou avni ou. Epi, sa m te manke bliye di, se ke ou bezwen achte yon kay, ou ta bezwen achte yon kay nan vi w, achte Bitcoin. Sa, achte Bitcoin. Jis achte 5 dola, 10 dola, chak jou, sa, chak semèn, sa m di w la, achte Bitcoin. Donk, pa gaspiye kòb ou nan fimen, nan tenten twòp fi, twòp bagay ki pa bon pou ou. Donk, achte Bitcoin. Donk, avèk mesaj sa, m ap kite nou tout. Mwen swete nou pase yon trè bon dimanch. Donk, m te pran dimanch sa, m te fè l. Paske m wè se yon bagay ki te trè enpòtan. sitou kominote ayisyen an. Nou vrèman enpòtan pou mwen. M swete nou pase trè bòn jounen e ke tout bagay trè byen pou nou. Epi m swete jou, an tèm de jounen nou sou Bitcoin byen etidye l, jan m montre w la, picover.com. Ou ka ale sou sit sa, epi l ap montre w, la m gen kèk edikasyon sou li, ou ka tradui yo an fransè. Epi wi, se sa. M swete nou trè bòn jounen, epi mèsi anpil pou paske nou te tande m. Bye.